Li gen pou l vin konn enpòtans bon, se lè w pèdi bon, se lè bon pa la, w ap vin konn enpòtans jan bon te bon. Sa k di, sa k fèt, sa k cho, sa k ap fèt guys. Jodi an m vini avèk yon videyo pou nou. Jodi an m pral pran lari, m pral fè kèk acha pou pitit fi m nan, ok, ke l manke kèk bagay, ok, e ke se sèl mwen gen tout espwa l se sou mwen, so yeah. Jodi an m pral pran lari an la. E osi m bezwen eklèsi kèk pwen sou kèk bagay. And si n ta renmen fè wout lan avè m, just kontinye gade. E si n ta renmen eklèsi sou kèk pwen sa yo, just kontinye gade. Ok guys, so see you guys in a few minutes. Yes guys, kounye a m nan wout, m prale nan yon store afriken. M pral achte kèk bagay pou cheve m. Epi m pral achte kèk savon avèk yon krèm, cause sa depi m pa sèvi ak savon sa, m pa sèvi ak krèm sa, figi m lèd. Apre sa, pou m ale nan store, m al nan Stop and Shop, m al achte manje pou met nan lèt pou bebe. Yes guys, so m apèn rive nan store afriken an. M vin achte bagay cheve, m vin achte krèm, m vin achte savon. Ok? So, yeah. Let's go. Gen de moun m pa bezwen yo parèt nan videyo m ankò. Se paske nou manke m. Se paske nou manke m ki fè m fè vlog sa pou nou jodi. Ok? So, epi tou, se paske pitit mwen manke kèk bagay ki fè m pran lari jodi an, ki fè m ka chita devan machin moun konsa. Ok, so, m rive guys. Am I cute? So, yes guys, m fèk sot nan store afriken an, m pa jwenn bagay cheve m nan, se krèm yo m jwenn, ok? So, kounye a m pral nan Stop and Shop lan, m pral achte manje pou m met nan lèt bebe, cause kounye a dlo lèt la pa fè anyen pou pitit fi m nan. So, se bebe m nan m gen, se li pou m take care kounye a, so. Apre sa, pou m pase nan lòt store ankò, m al achte wraps, m al achte lèt, et cetera. So, yes guys, kontinye gade. Tout wout m pral fè yo pou n fè yo avè m. Cause si e pa t pou pitit fi m nan, m pa t ap pran lari jodi a. Si e pa t pou pitit fi m nan, m pa kwè pye m t ap, franchman. So, cause nan lavi sa pa gen anyen w fè w pa peye l. Nan lavi sa, tout sa w fè sou tè a, e sou tè a w ap peye l. Nan lavi sa, se lè bon pa la, w ap vin konn enpòtans bon, w ap wè jan bon te bon. So guys, ret branche, ok? Kontinye fè wout lan avè m, epi n a wè talè. Li fè frèt anpil, so m fèk rive Stop and Shop lan, kounye a m pral antre pou m al achte manje pitit mwen, ok? So, oh my goodness, m frèt. Let's go, guys. Yes, guys, m achte bagay pitit mwen. M poko wè nan ki ranje non bagay manje pitit mwen ye. So, lè m achte manje an, m ap montre nou. Ok, so guys, stay tuned. Bye. Se pou mwen an. Kounye a dlo lèt la pa fè anyen pou pitit mwen, podyab. Pitit mwen an non, m ba l pran diri. Rice, epi m ap pran sereyal. Epi m ap pran sereyal pou li. So, m pran 2. Kounye a m pral achte diaper pou pitit fi m. Oh, yes, guys. M gentan achte manje pou bebe, m achte sereyal, m achte wipes. So, kounye a m nan wout pral peye, apre sa pou m al achte kèk lòt bagay ankò. So, see you guys in a few minutes. Menm si w gen pwoblèm, ok? So, m oblije bay tèt mwen, paske tout bagay rive pou yon rezon, tout sa k fèt, fèt pou yon rezon. So, next stop, se Walgreens. Kounye a m vin nan Walgreens, m vin achte lotion for my baby. M vin achte krèm pou pitit mwen, paske pitit mwen pa ka sèvi a nenpòt krèm. Po pitit mwen frajil, se ras manman l. Mwen pa ka sèvi a nenpòt savon, pa ka sèvi a nenpòt krèm. So, m oblije vin nan Walgreens lan pou mwen si m a jwenn yon krèm ki rele, yon gam ki rele Mustela. Ok? So, pou pitit mwen m prèt a tou. Paske nan moman sa se sof pitit mwen m gen, m pa gen de. Wi. Nan moman sa, se sof pitit mwen m gen, m pa gen de, m pa gen twa. Pitit mwen pa t mande fèt, so mwen pa pral fè l peye po kase m. So, si se pou m rete san manje, pou m rete san met rad, pou m rete jan manman m te fè m, pou m rete soufri, m ap fè l pou pitit mwen koz li pa t mande fèt. E li pa bezwen papa pou leve l. Li pa gen pitit ki leve san papa, e mwen k manman l, e mwen k papa l. So, ok guys. So, ap ban m kenbe pou ou la. T ap pale avè w? T ap ban m koze. M di w sa, se pa t pou pitit ou an m pa t ap pote machin ou an. Ou mèt di baby fine mèsi, se pa t pou li, zago m pa t ap touche machin ou an, m di w sa deja. Pou pitit mwen, se pa t pitit mwen, m pa t ap, zago m pa t ap pile machin nèg sa mwen. M rive Walgreens. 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 M achte bagay pou pitit fi m. Pitit fi m. Hi. So, m poko wè. Let me ask. 'Cause m pa konn egzakteman kote li ye. M ap mande. Hey guys, yes, m fèk rive lakay mwen. Kounye la, m pral fè yon videyo avèk yon YouTuber, Creole Beauty. So, rete branche pou nouvo videyo sa, ok? So guys, stay tuned for the video. Hey guys, yeah. Jodi a m fè videyo sa, se pa ni pou m chache kiyès ki gen rezon ni kiyès ki gen tò. M fè videyo sa, se pa ni pou m reponn pèsonn. M fè videyo sa jis paske nou manke m e ke sa fè lontan ke m pa poste. Ok? Se pou sa m fè videyo sa. Men tou m fè videyo sa tou jis pou m fè yon ti pale avè n paske lè w al nan tribinal, lè jij lan gen pou jije, li pa janm jije yon sèl moun. Li toujou jije de moun. Ok? E se youn nan yo ki pou gen rezon. E lòt lan si y ap kondane l, yo kondane l. Ok? So, guys, m resevwa tout mesaj nou sou Snapchat espesyalman. M pa tèlman ret sou YouTube. Jodi a si m fè videyo sa, se jis pou m eklèsi kèlke pwen. Ok? Epi pou nou wè si le fo pou m pran chemen m pito. M konnen n ap jije m, m konnen n ap di ke fò m sesi, fò m sela, men Bondye pa janm bay de pèn alafwa. E si w wè yon bagay rive, konnen l te ekri pou l te rive. E tout sa k rive, li toujou rive pou yon bòn e yon koz. Ok? So, pou moun k ap di m ke padone, bliye tout bagay, moun k ap di m ke pou pitit fi m nan, padone, non. Si se pou pitit fi m nan, m te ka bouke pa padone. Koz gen pitit ki leve san papa, yo viv. Epi gen, e dayè fò m di n, si se pa t pou pitit mwen, gen bagay m pa t ap aksepte. Si se pa t pou pitit fi m nan, m pa t ap bouche nen m pou tout tan sa a. Sa vle di, tout sa m ap pran la, tout dlo m ap bwè yo, se pou pitit mwen an. Ok? Pitit mwen an se koz, se rezon ki fè m aksepte ato. E aksepte m aksepte ato an, se pa pou chanje yon bagay. M aksepte ato jis pou l pa peye konsekans, jis pou l pa peye po kase, jis pou l pa peye sa m te fè. Koz li pa t mande pou l te fèt. Ok? So guys, yo toujou di w, tou manti pa fon. Laverite fini toujou pa se devwale. Manti an te mèt pran elevatè, verite a pran eskalye, men verite a ap rive kanmenm yon jou. E te jou sa, se te jou sa pou l te rive. So guys, m byen dezole, m byen sorry ke nou pa p wè m nan videyo avèk moun konsa ankò. N ap tin gen pou nou wè m nan videyo se avèk Baby Fine oubyen avèk lòt moun. E s'il le faut tou m ka kite YouTube, ki sait. Ou pa janm konnen. Si yon bon jou, si yon jounen jodi an, tout bagay ka kraze, jounen jodi an tou nou ka pa janm wè m sou YouTube. So, moun k ap di m ke fò m aprann padone. Ou pa padone yon moun 5 fwa pou menm bagay la. Ou padone yon moun yon sèl fwa, at least 2 fwa. Ou ka padone moun nan, ou ka bouke padone moun nan pou si l fè yon lòt bagay, but pa toujou pou padone moun nan pou menm bagay la, pou menm bagay la ap pede repete. Nope. Yo pa t aprann mwen sa menm. Se sa k fè yo di w lè w ap leve yon timoun, li fè bagay la yon premye fwa, ou pale avè l. Li fè bagay la yon dezyèm fwa, ou retounen pale avè l. Li fè bagay la yon twazyèm fwa, ou bat li pou l pa fè l ankò. Ebyen, jounen jodi a, se kite l bon mwen, se li m ap fè. E tout moun ki dakò avè m, it's fine. Ou pa dakò avè m tou, it's fine. Men, m pa, Baby Fine pral soufri. Se vre, li p ap soufri, l ap toujou wè, l ap toujou wè papa l. Men, mwen menm, nan vi papa l, m pa ladan l ankò. So, guys, se la lwa de la jungle. Lavi an, e konsa l ye. Tout sa w fè, se sou tè w ap peye l. Li gen pou l vin konn enpòtans bon, se lè w pèdi bon, se lè bon pa la, w ap vin konn enpòtans jan bon te bon. Ok? M pa bezwen eksplike rezon fè ki koz jounen jodi an, 4 an ki te konstwi an kraze. M pa bezwen eksplike fè a. Men yon jou kanmenm, yon jou la jou, yon jou la regrèt. Yon jou l ap regrèt. Jan chante a di an, m p ap mouri pou anyen. L ap fè m mal. Memori yo, abitid yo ap efase yon lè kanmenm. Tout bagay pran tan, men ap efase yo kanmenm. Yo toujou di w se byen k mal pou fèt, but mal lan dans un clin d'œil li fèt. Antouka guys, m te jis fè videyo sa jis pou m te eklèsi kèlke pwen. Mèsi paske pou konsèy nou. M remèsye chak grenn nan nou k pran le swen, k pran le tan pou ekri m prive, pou konseye m, m pran konsèy nou an an kè, m pran konsèy nou an an tout franchiz, m pran konsèy nou an vrèman gran. Men, pafwa fò di di sètase. So guys, m te kontan pale avè n, m te kontan eklèsi kèlke pwen. N ap wè nan yon lòt videyo. Yon nouvo challenge ke m pral fè avèk yon new YouTuber ki se Creole Beauty. Stay tuned guys pou new challenge sa. Mèsi.